Salut tout moun, mwen espere nou anfòm gras Bondye. Nan ti video jodi a nou pral aprann fè ansanm salgadinho passo a passo. Se yon ti pate ki nan koutim brezilyèn nan. Yo pa gen yon lè prefere yo manje l. Yo manje l maten, midi, aprè midi, yo manje l aswè. Ou menm ki ta renmen konnen kòman yo fè ti pate sa a, asiste video a jiska lafen. Non pa m se Kerniza Nicole. Nou di w byenvini sou chanèl la pou ou menm ki nouvo. E ou menm ki la depi lontan avèk nou, nou di w mèsi e kenbe la, se gras avè w chanèl la egziste. Pou reyalize resèt sa, n ap bezwen yon tas farin blan, sa nou rele farin frans lan, yon tas mayi fen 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 yo. Ti mayi fen yo. Mwen te itilize Fouba, ou ka itilize nenpòt lòt mak, men depi li ti farin ki fen an. Mwen itilize 2 tas, yon tas de chak, men tas mwen te itilize a. Epi w ap bezwen 3 tas dlo, yon grenn magi, yon kiyè bè oubyen 3 kiyè lwil, yon ti pwez sèl. Nan yon chodyè, ou mete tout engredyan yo. M ap kite engredyan yo nan deskripsyon videyo a. Li deskripsyon an pou nou ka wè konbyen mwen te itilize. N ap kite dlo nou bouyi, byen bouyi. Apre sa, pou nou vèse farin nan ladann. N ap vide farin nan. Apre sa, nou brase li jiskaske dlo a seche ladann. Evite yon chodyè ki mens. Epi pou ou menm ki poko gen abilite nan fè jan de pate sa, mwen t ap konseye w evite pran yon chodyè ki yon ti jan pi gwo, ki gen plis espas pou lè w ap brase, sinon w ap sal, w ap fè anpil dega. Epi n ap brase jan nou te di a jiskaske dlo a sèch, jiskaske tout engredyan yo enkòpore ansanm. Kontinye brase jiskaske tout farin nan enkòpore ansanm avèk likid la. Men ou pa bezwen pè paske ou wè blanch yo toujou la. Talè tout nèt ap pran fòm kò yo. Sèlman kontinye brase. Se brasaj la k ap ba w rezilta a. Epi w ap etenn dife ou, kontinye brase. Ou pral itilize yon sipèfisi, yon espas ki pwòp. Kounye a mwen fin pase mas mwen sou yon sipèfisi. Li rete kounye a pou travay li kounye a. Ou pral prita li la, ou pral mase li byen mase. E sa pral depan si ou ka sipòte chalè a nan men w. Men mwen menm, mwen te kite yon ti lè pase ladann. Men toutotan w travay li pi cho, meyè rezilta. Men konsa tou, ou pa ka mete men w twò cho nan mas la. E sa fè mwen te itilize kiyè bwa m te itilize an pou m te kòmanse l. M te ouvè li pou lè sòti ladann. Apre sa, ou pa ka kite l frèt nan men w, sinon ou p ap jwenn rezilta ou te swete a. Se kontinye mase li, mase li jiskaske li vin trè lis nan men w, jiskaske li pa kole nan men w, ni sou sipèfisi a, ni nan men w, li pa kole. Kounye a li bon pou w travay, pou w kòmanse fè ti pate yo. Anben oke, se te konsa travay la te ye, li pran yon ti tan, men rezilta a vo lapèn. Mwen konseye nou chak k ap gade videyo a fè li. E jan nou wè n ap achte ti pate nan lari a vrèman gou, byen santi bon, li gen anpil travay ladann. Pou ou menm ki poko gen machin, tankou yo fè l a machin avèk aparèy, men ou menm ki poko gen machin tankou mwen menm avè w, se a la men nou fè li, li vrèman koute. E n ap mase jiskaske li lis. Anben oke, se te mas lan sa. Apre sa, nou pral pase nan yon lòt faz kote pou nou woule li. Men mas la, lè w fin fè l, ou ka, pandan l tou cho a, se nan moman l tou cho a pou w woule l. W ap pwoteje li avèk yon sèvyèt pwòp, oubyen w mete li nan yon sachè plastik. Nan ka pa m, mwen te itilize yon sachè plastik pou toujou kenbe chalè a e pou l ka toujou obeyisan lè w ap travay avè l. Men si w kite l gentan fin frèt, e l ap yon ti jan rebèl, l ap on ti jan rebèl. Mwen konseye ou kouvri l avèk on twal oubyen mete l nan plastik. Pou ou menm k ap travay, ki fè l pou vann, mwen konseye ou peze kantite gram ou bezwen an. Men si se pa pou vann, e pou manje, ou gen dwa fè kantite ou vle, gwòsè ou vle, men pa m nan te pou vann, mwen te oblije peze. Apre sa, ou ka mete nenpòt sa ou vle ladan l. Men m te fè bolinha de queijo, sa se yon ti boul. Yo rele l bolinha de queijo, ou ba l yon fòm won, ou mete fwomaj ladan l. Li se bolinha de queijo. Gen lòt fòm ankò. Genyen coxinha ke nou pral fè talè. W ap fè l avèk poul, avèk gen salsicha, ou fè l avèk hot dog. Men hot dog la, ou dwe ba li yon ti minit kwit avan, ou dwe fè yon ti kwit li, yon 2, 3 minit kwit avan, ou pa mete l tou kri nan mas la. Konsa menm mwen toujou abitye ba l yon ti bouyi avan. Sa se jan mwen te woule li. Nou pral fè yon dezyèm. Ou pran ni kantite ou te deja peze a oubyen kantite ou vle a, ou plat li, ou mete recheyo a ladan l, ki se fas la. E apre sa, ou prita li pou retire tout lè ki ladan l. Paske si w kite l, ou fèmen l avèk lè ki ladan l nan moman friti lan, nan moman w ap fri li a, l ap eklate. Pou evite pou l pa eklate, ou vrèman peze l pou retire lè ki ladan l nan. Apre sa, pou mete li, pou mase l nan men w pou ka ba l fòm won an. Anben, se te bolinha de queijo m ap fè yo. Lè m fin fè tout nèt, e m ap retounen pou m vin montre w rezilta final la. Lòt sa, ou mete sa w vle ladan l. Mwen te mete fwomaj, m te mete janbon, m te mete poul, epi hot dog la m di nou an. Anben, oke, nou kapab swiv. Apre sa pou nou pase nan lòt faz. Mèsi avè w ki t ap asiste jis, ki te rive jiske la. Ou va kite yon like pou nou nan videyo a si w te renmen videyo a. E ou va pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou ta renmen ki ta renmen aprann fè ti pate sa tou. E kite yon kòmantè pou nou si w te renmen. E nou di w mèsi pou pasyans ou ki te rive jiske la avè nou. Ou pa pèdi sa, Bondye ak kaye l nan men ni avèk plim ni l ap pran nòt. Dakò, mes amours? Isit la nan Brezil, yo rele ti fòm pate sa coxinha. E ki gen ti fòm on kwis, on ti kwis. Sa vle di, e konsa yo rele ti fòm pate sa, men ou menm k ap fè l pou manje, jis ou fin fè mas la, epi sa ou ba li fòm ou vle, ou ba l won, ou ba li fòm bò lalin. Objektif la se te fè e mas la. Men apre sa, pou pate a, ou ba li fòm ou vle, ou menm k ap fè l. Men piske nou menm n ap fè e pate ki Brezil lan, jan yo rele l la, lè moun yo mande se nou oblije ba li l jan l fèt Brezil la, nou ba li salsicha, nou ba l bolinha de queijo, nou ba l coxinha, nou ba l croquete, nou ba li kibe. Nou oblije fè l menm jan avè l paske gen anpil blan tou ki mande nou salgadinho, nou oblije fè li e jan pa l la. Men apre sa pou nou menm k ap fè l, nou ba li fòm nou vle. Konsa tou m konn ba yo pate pa m tou, pate lakay nou an. M ba yo li, yo vrèman renmen l tou. Anben oke, moun mwen yo dakò. Sa se yon lòt grenn coxinha ankò, coxinha, dakò. Li vrèman bon, vrèman bèl. Si n te nan kwizin nan ansanm avè m la, menm mas la m te ka kòmanse manje paske mas la vrèman bon. Paske l tou kwit e sèlman fri li pou ba l yon koulè paske se pa kwit ou pral tann li kwit ankò paske l tou kwit. Se sèlman fri li pou nou remèt. Dakò moun mwen yo, Bondye beni nou jiska prezan la nou ap asiste ansanm avè m. Sa ban m kouraj, sa toujou fè m byen e sa fè m santi nou renmen m. E youn nan meyè fason nou pwouve lanmou, nou pwouve m lanmou nou, se sa. E konsa m kapab di paske nou rete n asiste videyo a, nou like e nou pataje l. Sa se sèl lanmou ki ka fè sa. Dakò moun mwen yo? Anben oke. Se konsa, jan w sot wè a, se konsa mwen prepare ti hotdog yo. E apre sa, ou jis bay yon ti aranjman, si gon ti kote ki kwochi, ou jis mete li dwat. Apre sa, e te konsa, e rezilta sa, lè m fin fè tout mas la, se rezilta sa. Apre sa, ou dwe empana li. Empana a se yon pwosesis ke ou pase l nan yon ti farin ki pou pèmèt nan friti lan, pou yo pa eksploze, pou yo pa brile. Ou pase l nan yon ti farin yo rele farin rosca, yon farin ki la pou fri menm, lè w ap fri. Farin sa ou ka fè l lakay ou, si w gen yon pen ki di, ou pran pen sa ou graje l, epi farin li bay sa, se li menm yo rele farin rosca, farinha de rosca. Se avan ou gen dwa pase l nan yon ti dlo oubyen nan yon ti lèt. Dlo sa oubyen lèt sa ou pase l la, se li menm k ap ede farin nan kole nan pate a. Se li menm k ap ede yo kole ansanm pou farin nan kapab rete pou pèmèt yon bon fritura, yon bon friti. Apre sa, ou pase l nan farin rosca a, epi ou mete li, avan, mwen konseye nou, avan nou fri yo, kite l fè yon 30 a 1 èdtan nan frijidè, pou l ka yon ti jan fre, pou l kapab, pou farin nan ka kole li nan kò pate a. Konsa li ede li fri byen, epi li ede l vrèman sèk. Li vrèman sèk. Anben, oke, zanmi mwen yo, se te rezilta travay la sa. Nou di w mèsi, ou menm ki asiste jiska lafen. Bondye p ap sispann beni w. E mwen vrèman rekonesan de sa. Sa se travay la. Rezilta, sa se tout ti pate yo m fin empana, m fin pase nan farin. Kounye a yo prè pou yo fri. Sof ke pou yon meyè friti, ou mete yo fè yon ti tan nan frizè, nan frijidè, yon 30 minit, yon inèdtan, jis pou yo sèlman fri, pou pèmèt farin nan kole sou pate a. Li ap ede farin nan vrèman, nan friti la, l ap ede l fri vrèman byen. Dakò? Apre sa, moun mwen yo, se jis mete lwil ou byen cho, epi mete pate ou fri. W ap bezwen yon ti napkin ki pou absòbe lwil la yo, pou evite twòp lwil avan w manje l. Bon apeti! Li vrèman gou, vrèman sèk, vrèman santi bon. Mwen konseye nou fè l, e n a voye pa m pou mwen. M pral ouvè yon pate pou nou wè kòman anndan ye. Sa se bolinha de queijo, e konsa fwomaj la ye anndan. Mèsi pou asistans nou, mèsi paske n te asiste jiska lafen. Gwo bizou, bye bye.